Louvens Upload, Wilben Louissaint, Jacquel, Ernst Clara, Emmanuel, Rosario. Beten Michel, Raymond de Jesus. Bat bravo ti mesye, bat bravo, bat bravo, Jimmy Fleurisma. Séraphin, Patrick Charles. Ti mesye bat bravo pou tèt nou, hein. Met prezan pou mwen. Will Benz Louis, met prezan pou mwen. Bèl Johnny Frédéric. Bon bagay, bon bagay. Jimmy Fleurisma. Ah, misye di m gentan pataje live mwen. Oh, e pa nèg la gentan mete BPLJ, BPLJ, bat bravo pou la jenès. Wè, misye gentan chache sig li, li menm. B, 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 P L J. Nèg yo wè m chita, m chita la nan studio radyo la jenès la. M tou mete, m tou met telefòn mwen live papa. Big bro kòman w ye menm? Bon, ti mesye kòman nou ye menm? Kòman nou ye? Kòman lavi nou ye? E yon dezyèm grenn jou nan semèn nan. E yon dezyèm grenn jou nan semèn nan. Nou kontan wè tout fanatik bat bravo yo. E nou chita nan lokal lajenès la la. E nou t ap prepare kèk detay. Nou t ap prepare kèk detay. An atandan n ap tann, n ap tann kèlke teknisyen. N ap tann kèlke teknisyen. E BPLJ. Nèg yo chèche jan yo bay non lajenès. Ay! Ou wè, ou wè, ou wè lavi sa, se yon bèl vi wi. Jeff Jules Villard. Jeff Jules. Papa w dwe m wi papa, papa w dwe m, m sonje epòk 2001, m te konn ba w leson epi Vila, Vila, Vila dwe m li toujou di m vin chache kòb la Teleco, lè m ale, direktè a kostim ni anlè, nèg yo anba di m pa bezwen moute, direktè a pa la. Jules di papa w voye kòb mwen pou mwen papa. Kòb 2001 an papa. 40 dola l te ye sèlman frè m. Néhémie Fred. nou jèn timoun nou lekòl, nou toujou fè sa n konnen, n ap bay timoun leson tou, an menm tan. Èske w konprann? Pou nou fè ti kòb desanm nou, pou nou al Akayè, papa, pou n al achte pi de twal Akayè. E, mesye dam, m salye nou. M salye nou. M di nou anpil love. Mackensius, anpil love pou nou. Lè nou toujou fè chwa, en, pou nou sou paj Bat Bravo pou lajenès la. Ou wè se yon paj. E paj sa m pa janm, e pa fasil non m di moun al like paj la. Jules, ou ri papa, kòb la papa, fò voye l ban mwen, kounya ou pati papa, w ap peye pou papa w frè m, ou gwo gason kounya. Yo, e pa fasil non m di lajenès al like, ou konprann, al abòne, ou konprann, al renmen paj lajenès la. Èske w konprann? Paj Bat Bravo pou lajenès la, se lajenès ki chwazi pou kont yo wi. Yo di ke paj sa a gen bon pawòl k ap pale sou li. Yo renmen l, epi dikou yo tout vini, yo like li. Yo like li. E se sa k fè ou wè paj sa a a nenpòt kenpòt 72 mil moun. Non rekò, non rekò de, non rekò de, poko gen 2 mwa non. Paj sa poko gen 2 mwa depi l kreye. Depi l kreye. Pase m kwè m soti, ki lè m soti? M sot Etazini le 18 mas, 18 mas, epi m pran 15 jou karantèn. Ou konprann? M pran 15 jou, m ret lakay mwen, paske depi w te vwayaje, dayè, e sa prensip la di. Depi w antre nan peyi pa w la, ou mete l 15 jou karantèn, ou mete w an izolman. Epi m pran 15 jou, sa vle di, se yon paj ki kreye epòk 7, 7 ou 10, 7 ou 10, 7 ou 10 avril. Ou konprann? Paj sa kreye epòk 7 ou 10 avril. Epi e pa mwen menm ki te anvi kreye l non. Se lajenès ki di kreye yon paj paske yo voye twòp demand dami ban mwen, anviwon 500, 400. Èske w konprann? Anviwon 500 a 400 oubyen 600 moun voye demand dami ban mwen, m pa ka asepte l sou paj pèsonèl mwen, John Colem Morvan. Epi dikou, yo di m kreye yon paj. Epi se sa m di teknisyen an, kreye paj la pou mwen non papa. Kreye paj la, kreye yon paj pou tout moun ka al abòne. Epi poko menm gen 2 mwa non. Yon paj poko menm gen 2 mwa. Epi lajenès mete 72 mil moun ladan, paske yo di modèl prèch sa k ap pale a, modèl pawòl sa k ap pale a, fò yo tout prezan sou li. Ou konn sa k bèl nan abònman sou paj sa a? Ti granmoun 75 an yo, ti granmoun 72 an yo, èske w konprann? Ti granmoun 80 an yo, ti granmoun 90 an yo, èske w konprann? Yo tout vin abòne. Bon, mwen m pa t janm konnen te gen ti granmoun ki renmen peyi a konsa. Ti granmoun atravè lemond, hein, atravè lemond. Lè m pale de ti granmoun nan, nou konn sa sa vle di. Men lespri yo jèn. Men mwen, m poze tèt mwen kesyon, èske ti granmoun yo se paske yo vin kite peyi a, yo vwayaje, ki fè ke yo vin renmen peyi a konsa? Mwen m di jisteman, e sa ka rive pou yo wè kalite nèj k ap manje yo, yo wè kalite fredi k ap maltrete yo nan peyi blan an, epi dikou yo vin renmen peyi yo pase tout moun. Pase ti granmoun yo di m ke sa se lit pa yo m ap mennen. Ou konprann? Nan sa m ye a, se batay pa yo y ap mennen. Se paske, e pou sa yo di ke yo pa janm pase anpil è de tan san yo pa priye pou mwen. Ou konprann? Sa fè m plezi anpil. Ti granmoun mwen yo, sa fè m plezi anpil. Ou konn sa k pi di a? Masonlòj yo, mwen m pa konn sa k masonlòj la byen. M pa konn, mwen m pa konn ki pouvwa gangan. Gangan tankou gangan, e masonlòj, manbo. Mwen m pa vrèman konn pouvwa yo paske m pa vrèman leve nan yo. Ebyen dikou, yo menm lè yo rele m, yo di m, e masonlòj mwen ye, mwen menm. Men, mwen se tèl bagay, m gen tèl degre. Pitit gason, ou pa bezwen okipe nèg ki di w ap touye tèt ou, w ap touye madanm ou, w ap touye pitit ou. Pa okipe w. Bagay sa nan men nou deja. Mwen m pa vrèman konnen. M pa vrèman konnen. Paske m pa vrèman konn pouvwa moun yo. Men m jis salye tout moun sa yo, ni gangan yo, ni masonlòj yo, ni, an total, tout vodouyizan. Tout vodouyizan. Sa vle di nan pratik relijyez yo, gen tout moun ki gen kwayans yo. Èske w konprann? Gen moun ki di mwen menm, menm o nivo de kesyon lye a bagay kretyen. Ou wè moun nan di w li menm li se batist, ou wè moun sa di w li se katolik, epi ou wè moun sa menm di w li se de Dye, oubyen ou wè moun sa di w li se advantis. On sèl syèl li ye tonton. Sa vle di tout yo tout ap travay pou y al nan kote, sa vle di nan sa yo kwè. Èske w konprann? Mwen e nan batis la m kwè e ladan m leve, e la m te jwenn papa m pastè, e mwen m tou abòne avè l. Ou konprann? E la m tou abòne. Èske w konprann? Mwen m tou abòne la. So ou gen dwa di m lòt yo, mwen m pa gen pwoblèm, men si gen youn pou m ale nan batis la m prale paske e la m t abòne. Èske w konprann? E kòmsi w sou paj Bat Bravo pou Lajenès la, plen lòt paj k ap pale menm pawòl. Men ou menm depi paj Bat Bravo pou Lajenès la live, ou pa pou moute ladan, w di e ladan m abòne. Men tout lòt paj yo tou gen dwa pale pawòl solid. Alon bèl bagay sa. Men, m jis pwofite tan an pou m salye ti granmoun yo k ap gade nou patou dan lemond. Patou dan lemond. E m di, sèl sa m ka di yo, m sorry. M sorry. Le fè ke yo kite peyi yo, yo nan peyi blan, kote fredi ap manje tout nannan yo, tout fredi ap manje tout tèt yo, tout kè yo, tout nanm yo. Men malerezman, dèzòm ki pa moun nan peyi a, enyimen, dèzòm ki di swadizan peyi sa y ap batay pou li, e poutan se enterè pèsonèl yo y ap defann, enben ti granmoun yo di nou mesye, yo prale ba yo dènyè chans yo. E dènyè chans lan, se jounen jodi a l kòmanse. Gen de nèg tèt yo cho, e yo pa ka site non Rod Joseph. Yo di Rod Joseph e sekirite. Bon, menm si Rod Joseph ta konseye nan zafè sekirite, kisa sa, ki pwoblèm sa poze? Èske w konprann? Gon pakèt nèg, le fè ke yo wè Rod Joseph dèyè mwen, tèt yo cho. Tèt yo cho. Èske w konprann? Tèt yo cho, se kòmsi se Rod Joseph ki fè m jounen jodi a sa m ye a. Èske w konprann? Non, tonton. Non, tonton. Rod Joseph se yon nèg ki gen pitit, nou toujou wè l a pitit li, madanm ni. Èske w konprann? Se yon nèg ki wè m gen pitit tou, m gen madanm. Sa vle di, li menm li pa konn wè pa nou, nou pa janm met pa nou sou rezo sosyo yo, li pa konn si nou genyen. E pa pou mwen. Si se pou mwen, m te mèt al nan simetyè deja. Sa pa regade Rod Joseph. Èske w konprann? Li pran lafanmi an, li pran lafanmi li mete sou do l li menm. L ap jere bagay fanmi, sa pa gen rapò avè m. Mwen menm se moun sa w wè m ye a, ki pa pè pou antre nan simetyè a pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Ou menm si w ka kanpe anfas, kanpe anfas. M montre w menm sand mwen pase sou ou. Se sa l ye. Èske w konprann? Bann lach. Vin pale anpil, ap fè bwi. Èske w konprann? Lè m te kòmanse batay sa a, Rod Joseph pa t antre ladan. Èske w konprann? Li pa t antre ladan. E Rod Joseph, anvan l antre nan yon batay, fò l al gade si w clean. Epi si l al Ayiti, l tcheke DCPJ, l wè w clean. Si l vin Kanada, l tcheke Gendarmerie Royale du Canada, li wè w clean. Si l kèlkeswa kote l tcheke a, l wè w clean, la l pa gen pwoblèm avè w. Èske w konprann? La l ka apiye w. Si w gen ti pwoblèm teknik, kote w ap evolye a, èske w konprann? Ou pa bezwen ap vin pale anpil, fè bwi. E nou salye Rod kote l ye a lè aktyèl. Nou salye misye. Èske w konprann? Twa kout kanno. Èske w konprann? M salye tout nèg yo tou, Gilbert Tilus, tout nèg yo k anba live la, Georgette Dorissaint, mesye Fabiola Marcellus, m salye nou. Mesye Dorlean, m salye nou, live sa, e live pa nou. E live depi paj la live, m an dirèk, nou menm nou tout tou nou vin anba live, nou vin enjoy nou. Èske w konprann? Vin enjoy nou. Mwen menm m pa mèt tèt mwen. Èske w konprann? M pa mèt tèt mwen, e wè m wè m ap viv sou latè. Èske w konprann? E wè m wè m ap viv sou latè. E lanati anbrase m. Èske w konprann? Lanati anbrase m. Èske w konprann? E sa k fè mwen menm, mwen m pa pè pèsonn ki gen sou tè sa a, depi se moun ou ye. Èske w konprann? M gen pou m obeyi devan yon sèl grenn moun, Letènèl de Nazarèt. Apre sa, tout moun ou wè k ap fè bwi, tout pokipe w, e gwo vwa. Gwo vwa, fè bwi pou granmesi. M konprann John Colin, m pa pè pèsonn. Èske w konprann? Bon, mwen m pa pè, m pa vyole lalwa, m pa pè otorite kote m ap viv yo. Kiyès ou ye pou m ta pè w? Anyen ditou. Èske w konprann? Ou pa anyen, ou pa anyen ditou. Gen moun menm, Fò Morvan John Colem site non yo pou yo alèz. Nou menm nou p ap site non pèsonn. Nou p ap chèche. On nèg pa ka wè m ap site non Michel Martelly, ou ta renmen pou m site non. On nèg pa ka wè m ap site non Rony Celestin, tout drug dealer ki genyen, Jacques Ketan ou vle pou m site non. Ou bezwen pou moun al chèche konn kiyès ou ye. Nou p ap fè sa pou ou. Èske w konprann? W ap chèche popilarite, al konstwi popilarite w. Èske w konprann? Al konstwi popilarite w si w vle l. Pase se popilarite a nou t ap chèche, sa k fè nou t ap priye. John Colem, ou endividyèl twòp, ou endividyèl twòp, fò w site non nou tou, pou yo pa konnen w pa pou kont ou. Fò w site non nou tou, pou yo pa konnen w pa pou kont ou. E pou sa nou konn ap kriye a. E men m toujou site non Fito Gabriel, m toujou site non Adson Asena, m toujou site non Emmanuel Ozele, Emmanuel, m toujou site non Carlo Dor, m toujou site non Maudglen Geffrard. Men yo anba live mwen an, Luckson Jules, m felisite yo. Men gen moun, men pou yo kriye pou lè m ap di. Men m toujou site non Frantz Georges, Roman Chéry, Jeff, John Kerry Smith. M toujou site non moun sa yo. Bon, fò y ap kriye pou Morvan John Colem site non yo. Paske yo menm, chak fraz yo di, yo site non m. Depi sa yo konn piblik la. Depi pèp la tande John Colem Morvan, e moun ap vin tande sa k gen, yo kè, n ap chire. Wè, Juno 7 soti yon atik. E, Juno 7 di atik li a, se premyè fwa, wi, premyè fwa, wi, e i gen tout lektè sa yo li l konsa. Premyè fwa, nou konprann, nan listwa Juno 7, wi, li gen tout lektè sa yo li l konsa. Paske fò y al konnen kiyès ki Morvan John Colem nan. Lè konsa, kiyès ki wè yo, lè konsa, kiyès ou konnen ki plis li atik lan? Se plis detraktè yo, wi. E pa vrèman fanatik mwen yo. Fanatik mwen yo konnen m deja. E se vrè, se detraktè yo, wi, ki kouri pran atik Juno 7 la, beng, yo kouri ouvè l, epi y ap li, y ap li, yo lè y ap voye bay lòt. Wè misye, wè kiyès misye, wè kiyès misye. E sa, wi. Alè, m jis on jèn ti bray nan la Repiblik, on jounal an liy, on jounal ekri, on atik sou mwen. Epi yo tout kouri, blo, y al pran, yo fè atik la bat rekò, yo fè jounal la bat rekò, an tèm de moun ki li l. Èske w konprann? An tèm de nonb de lektè ki li atik lan, epi dikou, yo fè atik la istorik. Èske w konprann? Yo fè l istorik, wi. Kisa? Ou menm ou panse e fanatik mwen yo ki li konsa? Non, tout fanatik yo konnen m deja. Se detraktè yo, dilè dwòg yo. Ou panse yon atik konsa ap soti ban m, Rony Celestin, si l pa jwenn li, ou panse restavèk li a, chofè l la p ap voye l pou li? Ou panse sekirite l la p ap voye l pou li? Èske w konprann? Ou panse moun k ap travay avè l andeyò yo p ap voye l pou li? Li fin li li menm, ou panse l p ap voye bay kriminèl ki, nèg tankou Chandou yo ki te touye Néhémie Joseph la? Ou panse yo p ap fè l? Se konsa, e konsa, e konsa, e konsa bagay la ye. Èske w konprann? Kisa k fè w santi w nève, Sondy Joachim? Sondy Joachim di l santi l nève. Bat bravo pou tèt ou pito, Sondy Joachim. Ou pa bezwen nève, pitit gason m. Ketya Dieu merci, sa e vye zanmi nou. Kòmanse avè nou, hein? Depi nou fèt kòmanse fè live, Ketya Dieu merci avè nou. E Dieu merci li ye, li di mèsi pou nou. Epi, Dieu merci, afè pa nou, salye Frantz pou nou, Frantz Eustache, vye frè nou, salye l pou nou. Èske w konprann? Lè m di w sa, m vin konprann, m kòmanse konprann sa k le pèp ayisyen an. Èske w konprann? Ou t ap viv pami le pèp, men w pa t janm ka konprann sa k le pèp. Men ou oblije konprann le pèp. Èske w konnen, èske w konnen radyo bat bravo pou lajenès la, i pi fè moun jalou ke batay m ap mennen kont koriptè yo la? Ou konnen, èske w konnen, èske w te konn kesyon sa a? Ou konprann? Èske w konnen koriptè yo pa anyen an Ayiti? Kriminèl ki Ayiti yo pa anyen devan nèg ki frajil, devan nèg ki te pwòch mwen e ki vle pase m a lenfinitif. Hein? Nèg m ap endekse nan peyi a, nèg m atake nan peyi a, Nèg k ap kraze peyi a, hein, pa anyen devan nèg ki te pwòch mwen, èske w konprann, ki vin jalou. Kisa w konnen? Yo panse mouvman bat bravo pou lajenès la se yon mouvman kòmsi, ou konnen sa yo t ap fè, yo t ap annik gentan vann li la, yo fè 300 mil, 400 mil, 500 mil dola. E ou konnen kowonpi nan peyi Dayiti yo, li menm, sa pa anyen pou yo, pou yo bay demi milyon dola, epi pou yo achte mouvman deja, epi kraze jèn. Poko gon mouvman ki atake kowonpi nan peyi Dayiti konsa k pou ret vivan non. Paske mwen menm menm yo pran m, y atake m depi nan debi. Yo gade si yo ka achte mouvman an deja. M di mouvman sa pa ka vann. Si mouvman sa vann e kòmsi nou vann peyi Dayiti on inyèm fwa. Paske yo vann li a ment repriz. Paske m di solisyon an pa ka soti nil pa ke pa lajenès. Epi nou kreye bat bravo pou lajenès. Sa vin fè nèg fou. E le pire, yo jwenn ke bat bravo pou lajenès pa pè pèsonn ki genyen sou latè. Se pou sa yo voye menm ti restavèk, èske w konprann? Vin atake w. E restavèk yo kiyès yo ye? Se de nèg ki toujou sanble avè w. Èske w konprann? De nèg ki toujou sanble avè w. E poutèt sa nan peyi Dayiti, fò n kòmanse konprann kèk bagay. E kounya m kòmanse konprann on ta de politisyen nan peyi Dayiti, lè yo chwazi pa met moun bò kote yo pou kamera tonbe sou yo. Paske gen de nèg e souf kout yo genyen. Depi kamera a tonbe sou yo, yo gentan al negosye. Paske yo menm y ap chèche pou yo plen vant yo, y ap chèche pou yo plen biskèt yo. Depi kamera tonbe sou yo, epi yo gentan vann tèt yo. Men nou menm, 200 mil kamera te mèt tonbe sou nou, nou menm n ap lead on mouvman. E mouvman sa n ap lead la, ou wè, li pa fè nèg PHTK mal ke restavèk non. Restavèk yo santi yo plis enève. Èske w konprann? Gen restavèk ki menm di w ke se tsunami, wi. Se tsunami y ap voye chèf. E tsunami y ap aranje yo la pou yo konstwi, pou yo voye anvayi moun. Men malchans pou yo, yo tonbe sou yon move grenn advèsè. Yon nèg ki pa janm pè anyen ditou, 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 ditou. Èske w konprann? Epi yon nèg ki prè pou tout bagay. Se de bagay, se yon bagay pou nou aranje nou, pou nou kòmanse abitye avè l. M pa janm pè anyen, epi m prè pou tout bagay. Pa panse lè w wè m kriye, se yon bon kriye l ye. Èske w konprann? Pa panse lè w wè m kriye, se yon bon kriye l ye. Manman m kriye, m pa kriye jodi. Ay m te kriye deja. Ou wè pou batay sa k ap fèt la la, batay sa ki pou delivre Ayiti to ou ta, m te kriye ladan deja. Sa vle di, m geri, pa gen kriye ankò. Nan m bezwen rezilta. E pou sa w wè ekip la ap travay maten, midi, swa. Ou konprann? Nou denonse, nou pwopoze. E kounye a nou pral chèche solisyon. E nan rechèch de solisyon sa k pral gen kouri, k pral gen rele anmwey. Ou konprann? E la k pral gen rele anmwey. Pandan ke nou di w radyo bat bravo pou lajenès fin moute, chak semèn n ap vin avèk yon dosye brilan nan la repiblik. Zanmi m si pa gen son e ou k pa gen son. Dosye brilan la repiblik. Lendi, 6 è, 8 è, Ayiti toutouni. Nou mèt tou pran, nou mèt tou pran, nou mèt tou pran plim nou pou nou make. 6 è, 8 è PM, Ayiti toutouni. Mardi, midi, boul bat bravo pou lajenès. Emisyon bat bravo, bravo pou lajenès. Pran plim nou make. Mèkredi, 6 è, 8 è, Ayiti toutouni. Èske w konprann? Ayiti toutouni. Jedi. Jedi, bon, se 7 è, e 3 kout kanno, hein. 3 kout kanno. 3 kout kanno. Kanno de Rod Joseph. Pran plim nou make. Vandredi. Midi. Boul bat bravo pou lajenès. E lè m pral eksplike nou emisyon sa yo nèt. Bravo pou lajenès. Epi samdi, samdi, 6 è, 8 è, dènye kalkil. Kalkil. Dimanch, demen, demen m ap konn lè a, Ayiti otreman. Ayiti otreman. Ayiti otreman avèk James Sosney, John Wesley Delva, Mèt Lavèl Joseph. Bon, èske w konprann? Hein? E lendi, 6 è, 8 è, Ayiti toutouni. E nan Ayiti toutouni, se la ke, hein, se la ke tout nèg ki gen kostim sal sou yo, nou retire kostim nan, hein, nou mete yo toutouni. Ou mèt wè, ou mèt wè yo te met kòl. Ou mèt wè kostim nan te fèt achte mete sou yo, pa okipe w. Yo toutouni. E la ke nou menm nou dezabiye yo, nou mete yo jan yo ye a. Paske e la, nèg ou wè k ap fè gwo kòlèt yo, e poutan, dèyè yo san slip. E jis retire pantalon, e ou wè yo dèyè yo san slip. La nou atake yo anndan nannan yo. Sa pa gen manti ladan. La yo santi yo ta touye. Sa e lendi. Avèk Morvan John Golem. Sa pa gen manti ladan. Ou wè nèg ki, ou wè yon seri de nèg sou Facebook k ap met fo non. Yo a tout bon non nou, yo vin ekri l byen. Èske w konprann? Gon nèg ki mande pou Etzer Emile la. Etzer, Etzer Emile èske w ap la papa? Non, Etzer Emile ap toujou, Etzer Emile ka toujou envite. E radyo lajenès, Etzer Emile, son e lajenès li ye. Èske w konprann? Oh! Gon seri de moun ki ekri m wi. Oh, oh, ou toujou ap pale de Etzer Emile, Etzer Emile, lè l ap fè kou pou nou, pou nou pase, fò Etzer Emile mande nou fanm wi. M di, bagay serye w di m la a? Etzer Emile ki konsa wi. Voye, voye voice la pou mwen. Voye yon voice, moutre m kote misye konn ap pale avè nou. Moutre m kote l konn ap pale avè nou. M di, voye yon tèks mesaj pou mwen kote li gen yon relasyon nan telefòn li konn voye avè nou. Èske nou ka voye l pou mwen? Pou m al wè si se vre Etzer Emile ta fè yon bagay konsa. M pa janm tande yo depi kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. Voye yo, voye yo wi. Voye yo, voye yo. Yo pale de Etzer Emile. Yo de ekri m, sanble se yon moun ki voye yo, yo de a ekri m an menm tan. Prèske an menm tan. Ale di sa pase 2 minit, lòt la, sa fè ekri m mentnan, sanble l pa t konn si lòt la t ap ekri m, epi lòt la ekri m apre 5 minit. Oh, ou toujou ap pale de Etzer Emile, ou panse se yon bon moun li ye. Mwen menm, e nan ki lekòl sa m ye wi, Etzer Emile fè kou pou mwen, e pou l ban m nòt la, li mande m fanm wi. M di, e vre? Oh, misye k fè bagay sa a? Oh, m di, bon zanmi w li ye? Wi, bon zanmi nou li ye, li toujou ap pale avè nou. Mwen menm tout nan nwit la avè Etzer Emile ap pale avè m. M di, ok. Enben, sa w vle m fè? Ou fò w denonse sa. M di, e vre? M di, enben, pa gen pwoblèm. M di, gade, voye yon voice note pou mwen kote misye ap pale avè w. Ok, si, li di, m pa gen voice, men, voye yon mesaj pou mwen, e fè sa m konnen. Voye yon mesaj pou mwen, voye yon prèv ki pwouve m sa m di a. M pa janm tande yo, si yo moute, si yo desann. Lòt la, apre 5 minit, gon lòt ki voye yon mesaj ban mwen menm jan. M ekri bak, yo pa m rele bak, yo pa reponn. Epi, m di, bon, oh, m toujou tande w, li di m menm mesaj a lòt la, se yon lòt nimewo telefòn. M toujou tande w ap pale byen de Etzer Emile. Etzer Emile, pwofesè m wi, li toujou ap koze avè m wi. Tout nan nwit l ap pale avè m, epi pou l ban m nòt la, oh, li toujou ap mande m fanm. Fò w denonse sa. Li di, li ban m menm bagay a lòt la. M di, men, pa gen pwoblèm non la. Voye yon voice note pou mwen, voye yon mesaj pou m ka al avè l. M pa janm tande yo. Kote m ap pale avè yo la? Èske w konprann? Poutèt sa m ap di anpil jèn gason nan peyi a kounye a, menm pale n ap pale avèk yon fi, poze sann nou, gade sa ki voice n ap voye. Èske w konprann? Paske tout bèt nan lari a. Ou menm ou panse se pa voye yo voye yo. Ou panse se pa yon advèsè de Etzer Emile, swa yon lòt ekonomis oubyen yon moun ki rayi Etzer Emile ki voye yo pou di menm bagay la. Yo dwe panse mwen menm. Lè yo wè m fè de, m ap denonse yon ta de vwayou, Ou konprann? Pou yo menm, yo panse ke se kòmsi bagay m tande moun ap di. Si m t ap tande bagay moun ap di, m t ap vin ad. Ou pa wè plizyè fwa anpil nèg vin di, oh m pa gen dosye pou tèl moun, m pa janm site tèl moun. M pa nan bagay moun ap di. Dosye m sipoze konstwi avèk de prèv. M pa nan fo. Ou konprann? M pa nan fo moun ak pèsòn. Tout bagay mwen sipoze la epi m gen dosye m sere, epi m gen afè m sou email mwen, m mete kèlke pa. E sa ki enpòtan. Ou konprann? Paske ki lè ou janm konn ki lè y ap rele nèg lajistis. Gen de dosye m prèske pa travay yo a Ayisyen ankò non. Gon seri de gran dosye, m pa travay yo prèske avèk Ayisyen. Ou konprann? Gon gwo kokennchenn dilè dwòg nan peyi Dayiti, dosye l se avèk yon, dosye l se avèk yon etranje m jere dosye sa a. Ou konprann? M pa ka jere l. Ou ka remake gen de dosye m met deyò, epi de nèg restavèk pase kèlke pa, y al chèche lòt, y al chèche, y al chèche de moun yo konnen k konnen m pou yo gade si yo ka atenn mwen. Fake news. Tout se fake. Ou konprann? Nou pa nan fake ak pèsòn. Nou pa nan fake ak pèsòn. An ou panse si m te nan fake dosye la, ou pa konn PHTK te bon sou mwen deja? Èske w konprann? Tankou ti restavèk ki ap di w, oh wi, Morvan John Colem pran kòb nan men Stanley Lucas pou l achte machin. Stanley Lucas li menm, yon gwo PHTK wouj li ye, ou panse yon egare li ye? Premye sa l t ap fè, e tèks mesaj oubyen voice kote l anrejistre w, oubyen kote l te voye kòb la. Paske l pa konn vin Kanada. Li voye kòb la kèlke pa kanmenm. Kote l te voye kòb la, l t ap mete, oh, nèg sa ap pale PHTK mal, men ni, men ni. Ou pa wè sa yo fè ti jèn, ti jèn Petro Caribe a. Men tou, e paske Ayisyen pa renmen bay moun kredi. Si yo te renmen bay moun kredi, yo t ap di ke lè ti jèn Petro Caribe a t antre anndan palè, premye moun ki te di l la e te Morvan John Colem. Nan emisyon an, Ayiti Toutouni. Èske w konprann? Lè ti jèn sa antre anndan palè, se madam Coiffe, èske w konprann, ki te al Ayiti nan vizit ann Ayiti, en. Madam Coiffe, mwen di nou, madam sa te anbasadè la, isit o Kanada. Sètadi, e anbasadè ameriken isi o Kanada. E jis apre, manzè vini nan Nasyonzini. L al reprezante Lèzetazini nan Nasyonzini. E apre, m kwè manzè e li k responsab kesyon de Konsèy Sekirite aktyèlman nan o nivo de Nasyonzini. Manzè desann Ayiti, l al fè chita pale a manb opozisyon avèk moun pouvwa. E nou te wè foto l avèk madam Sizèn, nou te wè foto l avèk mesye dam Palè Nasyonal yo. E jis apre madam sa a soti o nivo de Palè Nasyonal, epi dikou, e ti mesye dam Petro Caribe yo antre. E lè yo te antre a, yo te o nonb de 3. Kiyès ki te di l an sware se Morvan John Colem? M di ti mafya sa yo k ap fè bri nan lari a, k ap di yo se Petro Caribe yo, yo se Petro Challenger lan. Mwen di yo, men pa okipe yo, se yon pakèt ti grangou yo ye, men yo fèt antre anndan Palè Nasyonal la, fò yo di nou èske e negosye yo t al negosye. Kiyès ki te la? E chinwa yo wi ki te la. Chinwa yo. An sa vle di ou pa menm, chinwa lè yo di w li patou, li anlè, l anba, li agoch, li adwat la, ou pa konprann sa sa vle di? Èske w konprann? Ou pa konprann sa sa vle di? Menm Jovenel te ka yon chinwa wi. Jovenel, e paske w pa renmen peyi a, wi. Jovenel Moïse te ka yon chinwa, wi. Paske Jovenel Moïse te ka ede peyi a nan fason pa l. Paske m konnen Jovenel Moïse se yon restavèk li ye lan tèt palè nasyonal. Men gen de bagay e sekrè deta yo ye l pa ka pale. Si l te renmen Ayiti, li t ap erije tèt li an bon chinwa. Li t ap rele m. Gen plizyè gwoup misye ye, li wè m nan gwoup yo tou. E l konnen byen e mwen. Èske w konprann? Li konnen e mwen k sou gwoup yo. Li t ap rele m akote wi. Gen de bagay misye k prezidan l pa ka pale. Depi l pale yo, y ap di e pwoblèm li gen a moun. Men l t ap pase yo, epi l t ap vin avè m, li t ap jere m yo. Gon seri de dokiman m gen, wè, moun voye yo pou mwen. Se bon dokiman yo ye. Men m mete yo la. Gen m pa ka trete pou kont mwen, konpetans mwen fè ke m pa ka trete yo pou kont mwen. Epi m voye yo bay avoka m, sa, nèg, avoka m ki Boston, avoka m tou ki Ayiti, epi m di ede m. Paske yo menm, yo menm sa e domèn yo li ye. Yo oblije ap travay, y ap ede m, epi pou yo menm yo fè rezime pou mwen, epi pou m vin bay lajenès dosye yo. E konsa li ye. Èske w konprann? E konsa li ye. Èske w konprann? E konsa li ye. Ase, si w pa jere sa, y ap bwè w. Paske ou gen dwa yon nèg, yon nèg gen dwa PHTK l degize kò l, li fè pòz opozisyon l, epi li menm. Lè m ap dòmi lakay mwen, mwen tèlman ap resevwa apèl, vye mesaj nèg fabrike. Tankou nèg la gen dwa ekri yon atik li, atik li e li k fabrike afè l wi. E ki pa soti nil pa non. Epi l mete, l ap gade si l ka endekse de moun. Epi l voye l ba w wi. Èske w konprann? Lòt li nèg la gen dwa voye yon entòks. Yon vye tèks. Entoksikasyon. Li voye l ba w, epi kounya la ou menm pou, li do panse kèk makak ou ye pou al trete l, epi l met de non de moun ladan. Li do panse se, lè yo di l chinwa yo ap travay la, li do panse se konsa. Zanmi, lè yon chinwa fin travay, chinwa gen pou l vin chita avè m pou 1 è de tan, 2 è de tan. Èske w konprann? Si l byen travay, nan 30 minit, nou chita, nou fin dosye nou ansanm. Epi pou chinwa ankò, pou l pral pran, gen de chinwa menm fò l al pran tan, fò l al nan entènèt Ayiti, pou l al pwente, pou l al voye bagay, pou l al voye bagay pou ou. Ou konprann? Se pa yon bagay ki fasil. Ou menm ou moute, w ap ekri yon seri de tenten sou moun, epi w ap voye ban m, kòmsi mwen Morvan John Colem nan se yon makak li ye, epi l pral endekse moun, san prèv, san anyen. L ap tande moun di l ap moute. Ou chire tonton. Ou chire. Lè m rete mwen menm, mwen di w, medsen lejis, Jean Bertrand Aristide, lè Jean Dominique te mouri a, yo disparèt li. Yo disparèt li a, m konn sa m ap di, m gen non, m konn tout bagay. E sa li ye. Lè m rete w, mwen di w ke Jean Bertrand Aristide mande, menm pote zye Adly ba li, mwen gen tout bagay. Yon nèg ki di m twò fè kamera. Sa pa kamera non papa, e telefòn mwen. E telefòn mwen papa. E telefòn mwen m mete son bagay la m ap pale. Mwen gen tout bagay. E sa l ye. Men nou menm, nou p ap janm ka konprann sa. Antoulèka, gen de nèg menm ki ekri w, yo fè pòze fanm yo ye. Pokipe w. Nou gen kontwòl tout bagay. Ou pa fanm tonton. Ou mèt mete w gason jan w ye a. Èske w konprann? Ou pa fanm. Gen de nèg ki pare tout kou. Èske w konprann? Gen de nèg menm ki voye apèl. Apèl ou yo tonton, lè yo moute mwen wè yo sou ekran m nan. M konprann yo tonton. Ou pa kap atake pitit on Bondye. Ou voye apèl ou yo, ou panse y ap vin dwat? Lè yo rive sou telefòn mwen, yo vin avèk yon seri de nimewo. Èske w konprann? Sa vle di nimewo sa yo pa pran yo. Ou pa konn bagay yo, men m p ap di w ki nimewo yo vini. Lè w fè apèl moute yo, ou fè gwo gwo kokennchenn erè. Yo vin sou telefòn mwen an, Bondye konvèti yo pou mwen, epi l mete yo yon jan. Sa vle di, ou chire tonton. Èske w konprann? Ou chire. Hein? Mèsi a tout pastè, hein, ki toujou priye pou nou. Lendi, 6 è, 8 è, Ayiti toutouni. E nou konn se emisyon sa ki rele emisyon pèp la. E nan Ayiti toutouni an, Lajenès pran plezi l. Madi, midi boul, bat bravo pou lajenès. Bat bravo pou lajenès la, se pa pou mwen li ye. Se yon emisyon pou lemond antye. Pou tout jèn gason, jèn fanm, ti granmoun nou yo k atravè lemond, mete telefòn nou prè. Men ni, wè. Mete telefòn nou prè. Men telefòn nou deja la. Èske nou konprann? Men telefòn nou, men telefòn nou deja la. Men afè nou. Men afè nou deja la ap fonksyone nòmal. Epi men afè nou deja la ankò, ap fonksyone nòmal. Kote li, kote li ye la? Ok, men afè nou deja la ankò, se pou nou yo ye. Èske nou konprann? Yo deja ap fonksyone nòmal. Poze nou. Madi, midi boul, emisyon Bat bravo pou lajenès. Bat bravo pou lajenès, se emisyon lajenès. Yo pral rele, sèlman rele pou kan emisyon an fini e degaje fristrasyon nou. Manyen moun nou vle. Atake moun nou vle, moun ki fè nou mal, nèg ki nan seksyon kominal yo, nèg ki nan ri bò lakay nou k ap bay pwoblèm. Si nou ka mete yon dra nan bouch nou pou nou pale, pou yo pa sispèk ki moun, mete yon dra nan bouch nou. Si nou ka mete yon sak nan bouch nou pou yo pa konn kiyès, mete yon sak nan bouch nou. Men devwale sa k pa bon k ap pase bò lakay nou. Tout gwo otorite k ap maltrete nou nan zòn nou, hein, k ap fè vyolans sou nou, aranje nou, hein, pou nou degaje fristrasyon nou, pou nou denonse yo tou. Tout nèg k ap vyole nou bò lakay nou, tout nèg k ap vòlè tè nou, tout nèg yon dyaspora fèt vin la k touye l epi nou tout konnen l tou, e kiyès ki touye l epi y ap kache sa, n ap lage l nan emisyon Bat Bravo pou lajenès. Sa pa gen manti ladan. Medam yo k ap travay, direktè lekòl yo, direktè antrepriz yo, direktè ministè yo, hein, direktè ki nan direksyon yo, ki vyole nou, nou pè. Si w pa ka pale, ba yon ti sa w pale pou ou. Ou viktim, ou pa ka pot plent, tribinal pèp la pral ouvè pou ou nan emisyon Bat Bravo pou lajenès. Se la w pral di tout bagay nèt ou vle. Pa pè pale de anyen nan emisyon sa. Sa se emisyon Bat Bravo pou lajenès. Mèkredi, 6 è, 8 è, Ayiti toutouni. Ayiti toutouni an, se la ke ou pral wè tout zèpòl nèg yo san anyen sou yo. Èske nou konprann? Ou pral gade nèg yo, ou pral wè nèg yo ap kouri ak gòl pris tonbre yo, y ap chèche kostim yo, e gade y ap di, oh, e pa m pa t gen rad sou mwen. Mezanmi, gade, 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 m pa t gen rad sou mwen. Epi, e la yo toutouni nèt. La a n ap vin avè l pou yo. 6 è, 8 è. La n ap denonse tout vwayou, tout kriminèl notwa, tout bandi. Nou konprann? Epi jedi, 7 è, w ap genyen 3 kout kanno. 3 kout kanno avèk Rod Joseph. Rod, prepare w pou 3 kout kanno, paske emisyon k ap pèmèt jèn gason, jèn fanm konprann plis diplomasi peyi a. E k ap trè bon, k ap trè bon pou yo konprann diplomasi peyi a avèk Rod Joseph e pou yo konn tout pwoblèm etranje bay peyi Dayiti. Sa se Rod Joseph k ap avè yo. Vandredi boul, bat bravo pou lajenès sa. Emisyon tout jèn gason, jèn fanm atravè lemond. Moun an Frans mwen yo, l ap 6 è pou nou lè sa. Aranje nou pou nou prezan. Epi samdi, dènye kalkil. Dènye kalkil avèk Stevenson, yon jèn ki nan, ki fèt fini yon metriz la, hein, ki fèt fini yon metriz nan inivèsite Sòbòn nan Frans, e yon jèn avoka trè briyan, nèg Okay. Misye ap avè nou, e a distans etan, m ap pran yo sou ekran, n ap gade ekran an la, de jan bagay yo ye, nèg sa yo ap sou ekran dèyè do m, w ap wè yo anfas, w ap wè yo akote, nan tout mi yo. Epi, m ap gen Rod depi nan lakou Orlando. Èske nou konprann? Nou pral diskite peyi. Konprann? Nou pral diskite peyi. Aktyèlman la, epi, dimanch, Ayiti otreman, nou pral jwenn ni, e nèg yo pral statye sou lè la disi demen swa, e James Osney, ki se yon jèn politològ nan Inivèsite Monreyal la, hein, nèg sa yo ki se prezidan asosyasyon etidyan ayisyen yo nan inivèsite a tou, epi ou pral jwenn John Wesley Delva ki fèt sot ranpòte yon pri la, ki youn nan pri ki plis prestijye nan inivèsite Sorbonne an Frans. John Wesley sot pran la pou kesyon de pwezi, èske nou konprann? Epi, Mèt Lavelle Joseph, ki te nan lapolis Ayiti, nan 22èm ansanm avè nou, epi misye la, ki nan dwa la tou, nan Inivèsite Monreyal la. 3 nèg sa yo pral fè yon emisyon pou dekòtike Leta ba w, pou di w ki sa k Leta a, ki konpòtman w dwe genyen kòm sitwayen tou, ki wòl nèg sa yo lè yo di yo se direktè jeneral, lè yo se enspektè, lè yo se X, lè yo se prezidan, ki wòl yo, e ki pral pran konstitisyon an, ki pral depatcha l pou nou, ki pral di nou men devwa nou, men dwa nou. Èske nou konprann? M panse ke se yon bèl bagay li ye. E aktyèlman la, m nan pou pale. M nan pou pale avèk nèg geto yo tou, pou m konnen, èske m p ap kreye yon emisyon pou nèg geto yo, pawòl yo a pou yo lage l yo menm, pou yo di pèp la kisa k ap pase anndan yo, paske nèg geto yo, antre yo, yo anvi pale, men gon gwoup nan nèg yo ki gen gwo kòb Palè Nasyonal nan men yo, ki pa vle pale ak lòt nèg geto yo. Aktyèlman la kot m ap pale avè w la, nèg Gran Ravin vle pale a nèg Dèlma. Nèg Dèlma 2. Nèg Vilaj de Dye vle pale avèk lòt nèg ki nan baz Pilat. Men Leta pa vle. Lè m di w Leta pa vle a, nèg Palè Nasyonal pa dakò. Paske sèl espwa nèg PHTK aktyèlman la, se gangsterize tout peyi a. Ba yo gwo zam, ba yo galil met nan do yo, yo menm pou yo ranpòte eleksyon. Se sa sèlman k nan tèt yo. E peyi a pa t janm konnen yon dam oubyen yon premyè dam osi kriminèl ke madanm sa ki rele madanm Jovenel Moïse. Sa pa t janm genyen l ditou. Relasyon madanm Jovenel Moïse avèk bandi notwa yo, se du jamais vu. Pa janm gon madanm yon prezidan ki osi alèz avèk bandi ke madanm Jovenel Moïse. Sa pa egziste. Mwen yo ta di m yon bagay konsa, yo ta di m e madanm Michel Martelly, mwen ta di se vre. Men yo pa ta di m e madanm Jovenel Moïse. Madanm Jovenel Moïse, manzè gen gotomann li menm, m ap vin a non misye pou nou, misye se yon grimo, li bay gwo pikòp li. Towo sa pa gen pyès djòb nan leta a, ke bwote moun al fè kat elektoral, epi l responsab yon antrepriz, kòmsi k ap transpòte mazout yon konpayi. M bliye ki non li, men m gen tout done yo la. K ap transpòte mazout pou madanm Jovenel, pou madanm Jovenel Moïse. Se la a wi. E sa k leta a wi. Nou p ap janm, nou p ap janm nou menm lajenès apiye jan de pozisyon sa yo. Move konpòteman madanm Jovenel Moïse. E mwen sa fè m mal lè m gade se madanm sa ke m te ka di yon fiy peyizan ki soti kote l soti a, epi jounen jodi a la ki vin plis zanmi getomann. Èske w konprann? Ke moun ke ta sipoze, ke nou ta sipoze rele avni peyi sa, jèn gason, jèn fanm, entèlektyèl peyi Dayiti yo. Men lè n ap gade tou, vin pwoblèm entèlektyèl la, fò n kòmanse poze kesyon, fò nou kòmanse remèt li an kesyon. Ou konprann? Kounye a fò n ap kòmanse di ki sa k entèlektyèl nan peyi sa? Paske lè w ap gade w wè moun swadizan ki ta konn li yo, nou rele yo doktè, nou rele yo X, nou rele yo Y. Men lè w ap gad lestomak yo, pa gen lestomak ankò. Tout lestomak yo nèt chaje san, yo blese, yo grafouyen, ou konprann? Vin pa genyen lestomak ankò. Paske yo ranpe, yo ranpe twòp nan la repiblik. Se grav! Gen de jèn gason, jèn fanm di ke yo wi yo se medsen, oubyen yo di ke yo se doktè an X, oubyen yo se doktè, yo dekwoche yon doktora nan X, oubyen yo dekwoche yon doktora nan Y. Men ranpe devan palè nasyonal pa gen pase yo. Pa gen pase yo. Jovenel Moïse, on moun konsa pa ta sipoze nan tèt Palè Nasyonal. Paske misye pa gen kontwòl palè l ap dirije a ki ta dire pou l ta gen kontwòl peyi Dayiti. Hein? Misye pa gen kontwòl peyi Dayiti. Misye pa gen kontwòl ti anviwònman l ap evolye a. Ti boutik li a ki rele Palè Nasyonal la ke l ap dirije a. Misye pa gen kontwòl li. Ase dwòg dilè pran l nan men l, mafya pran l nan men l, kriminèl pran l nan men l. Èske nou konprann? Se sèl peyi, wi, kote ke gen manifestan k ap manifeste, epi de twa nèg menm sot a machin nwa yo san plak, epi yo tire sou manifestan yo touye plizyè, epi kiyès ki nan bro, epi lè w gade w wè se Palè Nasyonal k ap ouvè pòt bay machin sa a antre. Kiyès ki ladan? Gwo Moyiz, hein, Papouch, e lòt patnè k militè a. Èske nou konprann? Epi yo rele yo Gwoup Lima. Gwoup Lima, anndan Palè Nasyonal, se on gwoup nèg ki nan USP k ap mache touye moun pou Palè Nasyonal. K ap mache touye moun ki pa pou pouvwa. E se yo menm ki soti anndan Palè Nasyonal, y al touye yon jenn gason k rele Badou. Èske nou konprann? Men Badou a, m di nou sa deja, kit li mouri, kit li pa mouri, bagay konsa, pa vrèman regade m. Ou konn poukisa? Fò w aprann batay se yon sèl liy. Misye se te pitit Desalin, li te reklame tèt li pitit Desalin. E poutèt sa, tande sa m ap di nou an. E poutèt sa nou wè bat bravo pou lajenès, pou l ta yon pati politik, li t ap trè difisil pou l yon pati politik. Fò Ayiti a ta chanje, fò moun ta konnen lè w de goch ou de goch. Fò lajenès ta konnen lè w de dwat ou de dwat. Pase kisa k pase Badou, se yon jenn gason de 26 an, apèn, ki te manb Pitit Desalin, ki te sou Dèlma nan baz 47, e kisa k pase misye, misye, Eddy Jackson Alexis moute kot misye, al pale a misye, di ke pou l pa bloke Dèlma, pase e nèg sa yo ki te toujou ap bloke Dèlma. Epi yo di misye, y ap aranje, y ap jere l. Misye, yo mande misye sa l bezwen, misye di kay pou l dòmi avèk baz li. Yo pase Jovenel Moïse telefòn nan, yo mande Jovenel Moïse, yo mande misye, Jovenel Moïse di misye, al chèche kay li vle. An atandan, yo bay misye 3500 dola US. Apre, Eddy Jackson Alexis pote 60 000 pou misye. Dola. Pa gen pwoblèm. Yo lwe kay ba yo. E nèg pitit Desalin yo. Yo lwe kay ba yo sou Dèlma. Nèg yo, nèg baz 47 yo, y ap dòmi avèk, y ap pran plezi yo. Y ap enjoy yo, y ap byen dòmi. Men gen youn nan nèg yo ki frite dosye a. Dosye a pran lari tou piti. Epi gon nèg ki nan radyo Zenith ki releye sa. Pou Badou a moutre vrèman vre li pa pran kòb nan men Palè Nasyonal, sa vle di l ap manje nan 2 kan, l ap manje nan Pitit Desalin, l ap manje nan Palè Nasyonal. Pou Badou a moutre tout bon vrèman vre, li pa pran kòb nan men nèg Palè Nasyonal yo, l al bloke lari Dèlma lè te gen manifestasyon yo. Yo di misye poukisa l fè sa, li oblije bloke lari a. Konprann? Misye fè yon ti wondonmon. Lè sa a, Rigaud Duplan fèk tonbe kòm delege depatmantal Lwès. Sa vle di reprezantan prezidan o nivo de Lwès peyi a. Yo ranplase l pa Gary Bernadotte. Premye nèg Gary Bernadotte la wè, se Badou a. Militan pitit Desalin nan ki toujou ap bloke Dèlma a. Di misye arete pa fè sa. 60 000 Ayisyen. Arete pa fè sa, misye pa tande. Sa se kòb pouvwa nan men w, yo lwe kay ba w, epi dikou w ap bloke lari pou w ka vin fè moun wè ke w pa gen kòb nan men w. Ou sou blòf, jenn gason w ye. Epi ti mesye gwoup Lima yo, ISP yo, nèg bandi Palè Nasyonal ki toujou voye al touye moun yo, epi nèg sa yo, y al fè tèt Badou. Epi Badou nan 33, yo limen tèt li. Gary Bernadotte bagay an jedi, arete soti delege depatmantal de Lwès. Vandredi pase, samdi, yo limen tèt jèn ti gason an. Aktyèlman la, tout nèg baz 47 yo, yo tout nèg yo gen djòb nan men yo. Poukisa yo ba yo djòb? Poze kesyon. Chèf yo sot mouri, epi kounye a yo bay tout djòb, pou ki rezon? Fò n al poze tèt nou kesyon, men chinwa yo ap travay, y ap vin ak tout rezilta pou nou. An? Y ap vin ak tout rezilta pou nou. E poutèt sa, e pa tout nèg nou k ap fè bwi, k ap fè blo, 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 ki gen souf. Gen de nèg k ap avè w la, l ap met kas nan zòrèy li tou, l ap met kas nan zòrèy li tou, l ap batay avè w pou ki po w. L ap manje kòb nan men pouvwa akote pou l ap veye pou l ap met poud anba pye w. E nou menm, nou di pou ki po w. Nou pwoteje, hein. Lè van ap pase, n ap tounen nan, n ap tounen pay nou vole avan. N ap deplase avan nou pral yon lòt kote. Sa se pa nou. Nou pa bezwen pè nan sa. Ou konprann? Se pou m moutre nou ke nan peyi Dayiti, bandi yo, nèg swadizan ki di yo se militan, paske tout bandi nan peyi Dayiti se militan. Men se pa de militan pwogresis, se pa de militan ki wè bagay ki enpòtan pou lavi sosyete a, se pa de militan ki wè bagay ki enpòtan pou lavi jenès la, men se de nèg ki ka met galil nan do k pou touye. Sè dènye jou yo pran pil kou. E poutèt sa yo soti y ap bòykote m tout kote. M toujou di nou wè Morvan John Colem nan gen 50 ti Morvan John Colem nan laboratwa la. Y ap fabrike, y ap fabrike. Mwen di nou men chak sa yo soti, li manke yon ponyèt. Pa gen Morvan John Colem sa pa gen ponyèt. Yo gen dwa soti l, li pa gen pye. Èske w konprann? E gade w, gade w yo soti, yo mal fè l, epi lè w gade w wè l te pa t gen zye. Li al vin pa sanble a moun, li vin sanble a ekstraterès. Ou konprann? Epi dikou, li tonbe. Ase yo ba, yo fabrike m anpil sè dènye jou. Men, depi ke mouvman bat bravo pou lajenès la pran pye pandan 2 mwa, mande m konbe krim nèg fè nan larepiblik. Nou mèt al poze kesyon, di, mouvman bat bravo pou lajenès antre nan yon dinamik de denonsiyasyon. Depi ke mouvman bat bravo pou lajenès antre nan dinamik de denonsiyasyon sa a, konbyen krim ki fè nan larepiblik, konbyen kidnaping nèg yo fè? Enhen, mande nèg yo konbyen kou kriminèl yo poze nan larepiblik. Yo aranje yo, yo di, non, nèg Kanada, pa kite nèg Kanada konn dosye sa, non. Èske w konprann? Tann m yon segonn. Jèn. Ti jèn. Èske w konprann? Mezelo. Èske w konprann? Yo mande nèg Kanada sè dènye jou, pa kite nèg Kanada konn dosye sa. Paske yo pa vle nèg Kanada. Yo pa vle nèg Kanada konnen. Paske depi tande nèg la di w li se direktè, depi w tande nèg la di w li se X, nèg Kanada la wi. Talè yo pran bagay la yo pot bay nèg Kanada. Medam nou yo kòmanse rale yon souf nan biwo leta. Paske bagay vyòl y ap fè sou yo a, bagay la kòmanse chanje faz. Yo di, hey, depi w tande nèg Kanada fin konnen, l ap lage dosye a wi. Paske nou menm nou pa sere kras. Ou pa kab vyole pitit moun, epi w ap di w se direktè jeneral. Medam yo ap voye sa ba nou, epi nou menm n ap lage bagay la. Paske bagay la se san filtè li ye. Paske, si te gen nèg Okap k ap fè sa w wè m ap fè a la, si te gen nèg Wanament k ap fè l, men e pa fòt yo, nèg yo twò kriminèl. T ap gen yon ti ale mye nan la Repiblik. Èske w konprann? T ap gen yon ti ale mye nan la Repiblik. Paske mwen m antre nan yon dinamik de denonsiyasyon, e lè m denonse vagabon sa yo, se kostim yo nèt mwen retire sou yo, m pa kite yo menm a chemizèt. Paske si w kite yo a chemizèt, se kòmsi m ba yo chans. E nou menm nou di nou p ap bay kriminèl notwa okenn chans. Paske nèg sa yo, yo twò pwisan. Men malchans pou nèg yo, yo vin jwenn avèk yon Morvan John Colem ki pa pè ni X ni Y. Paske m di yo, gon lè batay la ap rive, m ap gen galil pa m sou do m. Hein? E antanke on nèg tou ki gen fòmasyon nan konba an milye riral, mwen di nèg yo, pokipe w! Menm si w te lage m nan geto anndan Brezil, m ap ka batay. Konprann? M plis alèz pou m batay nan geto ke sou, ou konprann? Ke nan de grand vil. Lage m nan site yo. Ou konprann? Men batay la p ap janm fasil, ni pou X, ni pou Y. Si m kwè ke bat bravo pou lajenès p ap fè dyaspora repran fyète l, mete sa la pou n wè. Si n kwè ke bat bravo pou lajenès p ap pèmèt medam Ayiti yo k ap vyole maten midi swa pran yon souf, make sa la pou nou wè. Si n kwè ke direktè jeneral depi antre anndan bwat la premye sa yo fè se vòlò a, gade si w wè sa p ap fèt yon lè, ou wè yo fè yon stop. Paske mouvman an pa pou kont mwen ladan l. Paske m di nou gon moman k ap rive, menm lentènasyonal pral antre nan dosye a. Paske bagay la twò di. Li p ap ka jere jan n ap jere l la la. Sinon, sinon, pa t ap gen tout, pa t ap gen tout chinwa entènasyonal sa yo k ap gad live mwen maten midi swa. Lè yo pa bagay, al entèprete pou yo. Lè yo pa kon, gen de lè yo pa konprann e sa m ap di an kreyòl yo, yo oblije mete anplwaye ap entèprete pou yo paske y ap pran nòt. Ou konprann? Y ap pran nòt. Paske se mwen ki di men kiyès ki X, men kiyès ki Y. Ou konprann? W ap wè gon ti restavèk. Èske w konprann? E ou k ap di ke, o, wi, m pran kòb, m pran kòb nan men Youri Latortue pou m atake Cholzer Chancy. De endividi ke m pa janm kwaze nan la repiblik, m pa janm konnen. Èske w konprann? De nèg ki te nan menm pati politik, ki patisipe nan kraze peyi a, mete l kote l ye a. Epi yo di ke, e sa a dwe li pran kòb nan men sa a pou l detwi sa. Nou menm, gras a Dye, nou pa antre nan yon dinamik pou nou dekonstwi, nou pa antre nan yon dinamik pou nou kritike nèg, nou pa antre nan yon dinamik kòmsi pou nou detwi pèsonn, nou antre nan yon dinamik de rekonstriksyon de la Repiblik. E pou rekonstwi de la Repiblik, fò l pase pa sa w wè m ap fè la a. An menm tan tou, n ap denonse, n ap pwopoze. San bliye n ap analize. E an menm tan, n ap chèche solisyon. E poutèt sa, diferant emisyon sa yo pral pran plas yo o nivo de Radyo Bat Bravo pou Lajenès. Èske w konprann? Èske w konprann? Konprann? Ki lajenès. Èske w konprann? Sè dènye tan, lajenès, m pa gen tan vrèman pou m pale. M pa gen tan pou m pale, poutèt sa w ap wè, tankou WhatsApp mwen gen kenpòt 1000 mesaj, m pa gen tan gade yo, e pa fòt mwen. E pa fòt mwen. Èske w konprann? M konnen, m fè rèv, m wè ti granmoun mwen yo priye pou mwen, m fè bon rèv sè dènye jou, m kontan. Ay lapriyè yo moute, gras la desann. Èske w konprann? M salye tout moun ki sipòte mouvman bat bravo pou lajenès sa. Depi live la bat bravo a moute, nou tout aranje nou, nou bay ladan. Èske w konprann? Paske mwen m toujou di nèg sa, Chinwa yo travay menm sou mwen. E pa mwen m pa mèt, m pa mèt anyen. Chinwa yo travay ni sou mwen, ni sou alantou m. Yo travay sou frè m, yo travay sou sè m, yo travay sou kouzen, kouzin, epi chinwa yo menm, yo travay menm sou moun ki bò kote m. Èske w konprann? Menm, m te mèt te gon madanm, epi chinwa di, ey, men dosye a, men ni madanm ou soti, men kote l antre, men a ki lè l soti, men sa l fè, men sa l fè, men kote l t ap pale, men te, m pa responsab. E chinwa yo ki travay, ki di madanm nan, m di nan m lage l nan men w, m di madanm, men dosye a, e pa mwen menm. E depi lontan m di nou mwen menm, piga moun pale chinwa mal, menm sou mwen chinwa travay. M pa antre nan dinamik de dekonstwi pèsonn, de detwi pèsonn, paske chinwa yo menm sou mwen yo travay. M di m pa responsab bon. On nèg chinwa pase, ou ap fè bri, fè chita moute sou entènèt fè bri anmwey, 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 epi ou se nèg kabrit ap bat sove nan prizon. Poutan w ap pran 41 mwa prizon, prizon, apre sa w ap pran 3 zan pou pa janm soti, ou sou siveyans lajistis. Ou konprann? E pa mwen lè w responsab chinwa yo di ou sou siveyans lajistis, ou pran, ou pa gen dwa sot nan vil sa w al nan vil vil, ou gen chèn nan pye w, epi w ap vole. Sa pa regade m, depi chinwa yo jwenn li, yo lage l. Kounye a, si chinwa yo fè manti, kounye a ou menm ou gen pou w antre nan lajistis pou al rale, ou konprann jan kò lè m vin lajistis kòm e moun ki t ap repete l. Nou menm lè nou rive lajistis pou nou di men ni, men ni, men tèl dat ou te nan prizon, men tèl dat ou lage, men tèl dat pou tèl dosye ou te di ou koupab, apre sa ou fè apèl ou di e pa ou ki te di sa, e pa t fòt ou, e depale ou t ap depale, epi men kote ou plede, apre sa ou vin, men 3 chèf dakizasyon, yo retni yon sèl chaj kont ou, epi si yo retni yon sèl chaj kont ou, 41 mwa prizon, epi 3 mwa, e w ap lè w lage pou yo swiv ou pandan 3 zan, pou yo swiv ou pandan 3 zan, pou sou siveyans, pou ret lakay ou, pou si w ap deplase, fò w fè yon demann pou di ke m ap deplase sot nan tèl, nan pwen A rive nan pwen Y, wi, èske m ap ka deplase? Ou menm pou yo di w fè yon poze lakay ou, n ap voye papye ba w pou di, y ap eseye bat Pierre si ya ripòte live la, sa bèl. Depi w wè gen nèg k ap diskite pou de nèg konsa, konnen se menm yo menm nan. Menm yo menm nan pa gen diferans. Oubyen e yo ki te vle voye len al travay pou lòt. Èske w konprann? Paske ou konn nan lavi gen nèg ki vle dekonstwi tèt li nèt. Gen nèg ki menm dwe, ki vle elimine tèt li pou moun. E nou menm n ap tiye tèt nou, n ap elimine tèt nou, sof pou Ayiti. Apre sa pou pèsonn ankò. Èske w konprann? Sof pou Ayiti. Fini? Hein? An, mèt fini? Teknisyen nou di nou nou pral travay, fò nou fini live la. Nou menm nou pa mèt tèt nou, se tout bagay gen lè yo, e pa mwen menm non, e pa mwen menm. Depi teknisyen di se fini, nou menm nou fini. Wè. Nou la nou gen bagay kowonaviris nou ta pral pale, nou pa gen tan pale de li. Pa gen pwoblèm. E nou di lajenès. Èske w wè, nou di lajenès, ekskize nou. E teknisyen yo rive sou nou, yo di nou atansyon, fò n ale, m ale. M salye nou tout, m ba nou anpil love, m ba nou anpil respè. Nou a la dispozisyon lajenès. Nou a la dispozisyon lajenès e n ap travay fò pou lajenès rale yon souf. E m ap pale lajenès, m ap pale pou dyaspora m nan tounen lakay, m ap pale pou ti granmoun mwen yo, e se konprann pou yo alèz avan yo mouri, pou yo ap viv de twa jou bò lanmè, pou pitit yo desann bò lanmè avèk yo, al bwè ti dlo kokoye. Se sa m ap chèche. M pa vle pou ti granmoun mwen yo, lè yo an vakans, se nan fredi Kanada pou y ap moute nan mwad janvye. Non, m vle pou ke se Gilou Beach pou yo desann, pou y al sou riv nò a ak riv sid lan, pou y al pran plezi yo, pou y al byen manje, pou y al byen bwè. Se sa mwen menm m ap chèche. Se sa mwen menm m ap chèche. M bezwen ke dyaspora nou an, pou yo pa chita la Santo Domingo, Santo Domingo, Santo Domingo, epi pou yo wè wout Akayè, wout Mori. Èske w konprann? Epi pou yo wè wout Senmak, Okap. Èske w konprann? Apre pou yo desann zòn Lavale Jakmèl, pou yo pran plezi, apre pou yo al Okay, pou tout moun tounen nan peyi yo, epi pou nou alèz. Aktyèlman la, dyaspora te mèt desann Ayiti la, bandi p ap tèlman atake yo la. Ase nou kòmanse gen kontwòl tèren an la. Nou kòmanse gen kontwòl tèren an. Èske w konprann? Yo manyen moun nou, nou gen kote pou nou al chèche moun nou la. Pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la, kout fil nou fè, lage moun yo pou nou. Lage moun yo, sa se mouvman lajenès. Lajenès mande pa gon goud k ap peye, epi lage moun yo. Èske w konprann? Lajenès kòmanse ap byen travay sou sa la. Ay nou menm, moun geto yo, yo pran, y ap ame yo, epi pou tounen kont popilasyon an, nou menm n ap batay pou n fè moun geto yo konnen dyaspora a pa ènmi n, dyaspora a se ti kòb la l vini, e depanse l vin depanse l pou yon lòt fanmi ki menm jan avè l. Sa vle di n ap batay, yon fwa ke yo kidnape dyaspora a, kèlkeswa sa yo fè dyaspora a, nou menm pou n al dèyè l nan geto kot yo mete l la. Pou n remèt li avèk lajenès. Pou n remèt li avèk lajenès. E nèg geto yo ranmase mouvman, yo di mouvman bat bravo lajenès sa, e mouvman sovè pa yo li ye tou. E m salye tout moun ki anndan geto yo ap itilize mal, nou pral kale je yo. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès.